Bon, mezanmi, kòman nou ye la? M fè ti videyo sa la, se paske gen yon bagay k ap pede woule sou Facebook la. Depi maten, m pa konnen se depi mwen se maten m wè videyo yo, se maten m wè foto yo. E menm mwen m tou m t ap fè ti blag mwen, but se blag m t ap fè. Men kounye a m vle serye. Paske gen anpil moun ki ba tèt yo pwoblèm. Gen anpil moun tou ki pral break up avèk mennaj yo akoz de yon bann videyo lòt fi wè ap pote kritik e de yon bag ki vann 24.99, anpil moun achte l, I mean anpil nèg achte l, al pwopoze bay mennaj yo. Premye bagay m ap di, medam, èske pou yon nèg montre w vrè lanmou l gen pou ou, se pou l fè gwo eksè ke li pa kapab, li oblije achte yon bag 4000 dola, 5000 dola, 10,000 dola pou l pwopoze ba ou? Èske se sa ou vle pou fè, pou l fè, pou l montre w vrè lanmou? Oubyen èske se jès la ki konte dèske li nan moman sa a, li nan sèl, li ka achte l nan fòs kòb sa a, li achte li vin pwopoze, èske se sa ki konte pou ou oubyen tou m pa konnen kisa w ap chèche? Premyèman, anpil medam k ap pote anpil kritik sou afè bag 24.99 la, 24 dola e 99 lan, anpil ladan yo p ap janm jwenn yon nèg pwopoze ba yo. Anpil ladan yo tou, vi yo genyen, se kòmsi yo gen yon destinasyon avèk vi pa yo, yo p ap janm marye, yo pa bezwen nèg, y ap fè 10 pitit pou 10 papa epi that's it. Sispann kite sa moun ap di de relasyon w pou w al panse move bagay oubyen tou pou w al break up avèk mennaj ou. Premyèman m ap di w, mwen pa wè yon gran diferans ki genyen nan kalite yon bagay lè l te vann yon pri yon kòb epi l vin desann yon lòt pri. Pa egzanp, si bag la te vann 4000 dola epi li vin nan sèl pou 1 dola. Pri an desann, men èske kalite bag la genyen, èske kalite a soti ladan l? Èske gen yon dyaman ki kwochi? Èske gen yon dyaman ki fuck up, ki boule oubyen ki yon bò? M pa wè poukisa anpil medam ap bay tèt yo pwoblèm de bagay sa, piske yon bagay te vann yon pri yon kòb epi li vin desann yon lòt pri, epi mennaj ou achte l li vin pwopoze ba ou. Byen petèt se nan moman sa li ka achte l, li wè l pandan l nan pri sa, li tou achte l, li pote l ba ou, li pwopoze. Men poukisa ou vle, li pa t sipoze te nan sèl pou l te achte l? Jès la ki konte pou ou oubyen se achte l anpil lajan ke l pa genyen wi pou l al fè eksè a ke ou bezwen? Sispann ba tèt ou pwoblèm pou yon seri de bagay ke ou konnen anpil lòt fi parèy ou p ap chèche oubyen tou pa bezwen. Se relasyon pa w, nèg la achte yon bag 24 dola 99 ba ou, di l mèsi ou pran l, ou al fè vi w. Paske anpil fi k ap pote kritik, se paske anpil ladan yo, yo pa bezwen maryaj, yo met nan tèt yo depi yo fèt, se pou fè sèks avèk anpil nèg, fè pitit, epi that's it, e bouyi grenn diri ba nèg la chak jou, yo pa bezwen maryaj, epi that's it. Ou konprann? Sispann ba tèt ou pwoblèm dèske yon nèg achte yon bag 24 dola 99 ba ou vin pwopoze ba ou, anpil fi ap fè live, ap fè videyo poste nan Facebook, pale tenten. Who give a fuck? Nèg ou achte yon bag 24 dola 99. Pito ou gen yon relasyon ke anpil moun pa gen, olye ke anpil moun ap fè ke se show off y ap show off.